Kenbe bwa pou mwen poze, wi, solèy la cho. Solèy la domine. Manman, m ale, papa mwen ale. Ariel pase l kraze peyi mwen. Ariel pase l kraze peyi. Pa gen kay pou m rete, pa gen pye bwa pou m rete. Solèy la cho. Ariel la domine. Manman mwen, Ariel pase l kraze peyi mwen. Ariel pase l kraze peyi. Mwen yo, pa gen kay pou m rete, pa gen pye bwa pou m rete. Solèy la cho. Ariel la domine. Ariel pase l kraze peyi mwen. Ariel pase l kraze peyi. Pa gen kay pou m rete, pa gen pye bwa pou m rete. Ariel la cho. Ariel la domine. Ariel pase l kraze peyi mwen. Ariel pase l kraze peyi. Pa gen kay pou m rete, pa gen pye bwa pou m rete. Ariel la domine, mesye. Moussa John m ap rele. Moussa John papa, mande yo se yo ki fini ak pèp la. Dechouke Ariel Henry, li konn manje, li konn manje. Moussa John papa mwen. Moussa John papa, mande yo se yo ki fini ak pèp la. Dechouke Ariel Henry, li konn manje, li konn manje. Moussa John m ap rele. Moussa John papa, mande yo se yo ki fini ak pèp la. Dechouke Ariel Henry, li konn manje, li konn manje. Papa, papa, manman mwen. Li konn manje. Papa, papa, manman mwen. Li konn manje. Male, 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 zanmi mwen. Li konn manje. Male, male, male. Ariel pase kraze peyi. Ariel pase kraze peyi. Pa gen kay pou m rete, pa gen pye bwa pou m repoze. Solèy la cho. Ariel la domine. Manman, manman, mwen, papa, mwen, ale, manman. Ariel pase kraze peyi mwen. Ariel pase kraze peyi. Pa gen kay pou m rete, pa gen pye bwa pou m repoze. Solèy la cho. Ariel la domine, mesye. Prezantman avèk atis Toto, nou konnen ke ki gen yon mizik sou rezo sosyo ki vrèman viral. E atis Toto, di nou non, e mizik sa, ou ka pale nou enpe de li, enspirasyon l? Wi, m ap di tout moun k ap koute m, m di tout moun bonswa tou. Bon, mizik la, se yon mizik nou fè nan zòn lakay nou, nan Bwezèl. Paske lè n fè mizik la, nou konn pran lari, men e dam Marina ale ki fè n fè mizik sa, nou tou lage chante a sou Ariel kraze peyi a. Se Ariel kraze peyi a, timoun pa ka al lekòl, machin pa vwayaje, pa gen anyen pou n jwenn pou n bay timoun. Se mizè e dlo n ap fè pou n ap bat pou n fè bè, pou n ka wè si n ka ba timoun yon bagay. Ok, e en peu de mots, atis Toto, pale nou de djaz lan. Djaz lan, konbyen moun li gen ladan l? Èske se premye mizik ke nou ekri? Èske djaz la konn ap patisipe nan konkou? Non, djaz la gen anpil moun. Nou poko patisipe nan konkou ditou. Nou poko al nan konkou. Paske pa gen konkou bò isit la ditou. Se premye mizik djaz la? Non, e pa premye mizik la non, men sa se yon mizik nou lage tou. Tout moun tou pran mizik sa, yo voye l anlè nèt, paske tout, ki fè tout dyaspora ap gade nou, ki fè yo renmen mizik sa. Men, e nou konnen ke nan moman la, e trajè a vrèman difisil paske pou nou rive lakay ou la se pwoblematik. Di nou non, èske zòn nan gen lekòl pou timoun al lekòl? Pale nou de zòn nan, pale nou de kominote a, paske majorite moun ki fè pati de gwoup Rara sa, se nan lokalite a. Pale nou kòman ke sitiyasyon vi moun nan lokalite bò lakay ou a ou ye antanke yon atis k ap viv nan lokalite a. Bon, Nan zòn nan, gen lekòl pou timoun yo al lekòl, men gen timoun ki lekòl Dam Mari, gen lekòl Jeremi, gen lekòl Mafran. Bon, gen la te ka al lekòl, men peyi a kraze, yo pa ka al lekòl. Paske pou al sot la, lè lapli tonbe, menm yon kamyonèt ou pa ka jwenn sou wout la, menm yon moto ou pa ka jwenn, labou timoun yo ap bat pou yo al desann Dam Mari pou yo al lekòl. Lè y ap tounen ankò, yo tounen sou pye yo ankò. Paske nou ta mande pou tout dyaspora yo, yo ta fè wout la pou nou. Yo ta ba nou wout la, antre sot Dam Mari, antre Gwezel. Paske pou nou ka jwenn wout pou nou mache, pou nou ka jwenn yon, menm timoun nou ka gen yon bisiklèt pou y ap kouri sou wout la. E di nou non, e èske lokalite a pa gen pwoblèm dlo? E di nou non, ki pwoblèm? Paske aktyèlman la nou te kapab di ke ou se yon moun ke rezo an gen zye sou li, se ou k mye pou ka pale de kominote a aktyèlman la, paske ou di ke djaz la gen 20 moun, men 20 moun sa yo, si nou di nou konn sitiyasyon peyi an, se prèske, se pwoblematik. E djaz la pa konn gen pwoblèm e pou l reyini, kote djaz la reyini menm pou l repete? Djaz la reyini nan kapital djaz la. Lè tankou lè n ap jwe, nou fè nou kònen banbou yo, tout moun rasanble, nou met djaz la deyò. Met djaz la deyò, paske lè n met djaz la deyò, aprè sa, lè n gade nou, djaz la gentan gen anpil moun anwo l, paske yo renmen djaz la yo menm. E nou t ap remake, e pa dèyè do nou la, e w ap esplike nou talè a la, se anpil pwoblèm pou fè ti kay ou pou w abite. Di nou non, e nou pa pral di w pou pale de vi w, ok, paske vi w se pèsonèl, men esplike nou non, e kòman, kote w dòmi, paske nou wè kay la poko menm fini menm. Esplike nou kote w dòmi menm antanke atis nan moman an. Bon, kay la te kraze, yon ti kounouk m fè, m foure tèt mwen ladan ak de timoun mwen ak madanm mwen. Se la m foure tèt mwen, e la m dòmi. Se la m bwè dlo m tou. Paske kay la poko ka fini la menm la, kay la atè a la menm, kanpe la, li pako ka fini. E m ta kontan si tout moun ap panse avè m tou. Si yo te wè yo ka fè yon bagay pou mwen, pou kay la. M t ap di yo mèsi. E pou n fini Toto, e kòman w ta renmen djaz la ye e pou demen si Dye ve, e sitou t ap gen yon mesaj ke w t ap voye e bay mond mizikal la, e kisa l t ap ye Toto? Bon, pou djaz la la, m ta kontan pou djaz la ta voye djaz la pi lwen pou nou. M ta kontan tout moun, tout dyaspora k ap panse avè nou tou, si yo te ka voye djaz la jwe pi lwen pou nou. Pou tout moun ta wè nou ta gen plis valè pou djaz la. Paske djaz la pa gen enstriman, nou manke anpil enstriman pou djaz la. Ya, men e ou reponn youn nan kesyon yo, de m ap retounen ak menm kesyon an. E si ke t ap gen yon mesaj pou t ap voye bay mond mizikal lan, fanatik yo, kisa l t ap ye nan moman an? Bon, sa m ta di moun yo, m ta di dyaspora k ap koute nou yo tou, ta panse ak djaz la pou nou. Pou n wè kisa yo ta voye ba nou pou djaz la, paske nou manke ekipman. Pou djaz la ta gen ekipman tou, pou n bay tout medam, tout gason, pou yo ka wè djaz la.